E n ap di bonswa pou tout moun k ap swiv paj Haïti Connexion. Pou yon lòt fwa, se nou menm filozòf analfabèt avèk Jean Stevenson ki antre lakay nou pou kesyon entènasyonal. Nou kapab di semèn sa gen anpil aktyalite nan monn entènasyonal la. E dènyè fwa nou te eseye pou nou te fè live sou Lachin nan, nou sonje te gen ti difikilte, ebyen Lachin nan, sijè a toujou daktyalite. E an nou di jodi a la, nou pral pale sou, avèk Jean Stevenson, sou vizit de Nancy Pelosi nan peyi Taiwan nan. Èske nou kapab di se yon viktwa medyatik oubyen se yon viktwa diplomatik? E anfèt, ki konsekans sa kapab genyen? Stevenson, kòman nou ye? M di w bonswa de bòdè pa m, kòman aktivite yo ye? Monchè, nou anfòm, tout aktivite nòmal, e bò kote pa w? Apa nou, nou la n ap goumen. Donk, Stevenson, aktyalite a li rive, li pran nou de kou, men dènyèman nou te vle fè sa pou n te eseye fè yon rale mennen vini sou kriz ki genyen antre Taiwan e Lachin avèk Lèzetazini. Donk, menm si nou pa pral rantre dirèkteman nan aktyalite a, paske nou menm n ap fè yon travay pou nou ede moun yo k ap gade nou, k ap tande nou, k ap swiv nou yo konprann alorijin ki kote tout bagay yo rive k mennen la. Mentnan, Stevenson, tansyon Lachin, alò nou pale sou sa wi nan chanèl la la kounye a deja. Mentnan, Lachin pou sèten konsidere kankou yon pwovens de, Taiwan konsidere kankou yon pwovens de Lachin. Pou lòt, Lachin se yon eta endepandan, nou kapab menm di souvren, ki gen dirijan li, ki gen politik li, ki gen zanmi l byen, ki gen peyi l byen avè li. E nan tout reyalite sa a, se kisa ki vrè ladan li? E avan pou nou pral antre nan danble nan kriz ke nou gen la a ki tripatit, ki gen Etazini ki nan mitan de peyi sa yo. Bon, menm Etazini tou rekonèt ke Taiwan se yon pwovens, se yon pwovens Lachin, se sa k fè l pa rekonèt Lachin kòm, Taiwan kòm yon eta. Ok, li konsidere l kòm yon pwovens, se sa k fè l ap pale de yon sèl Chin. Donk, si Taiwan se te yon lòt eta, yo pa t ap pale de yon sèl Chin. Men, istwa sa li kòmanse, se fen 17èm syèk la, Lachin debake sou il taywanèz la, se an 1680. Men avan Chinwa yo, se te Neyèlandè yo avèk Espanyòl yo ki te la avan. Donk, depi lè ke Lachin fin debake sou il lan, tout dinasti ki dirije Lachin yo konsidere Taywann kòm yon pwovens yo. E donk, separasyon sa, konfli sa, li vin eklate, se an 1949. Donk, lè w pran de peryòd 1680 a 1949, donk se anviwon 200 zan distwa komin. Èske w kote m la? Men ki kote sa sòti? Se te yon grand gè sivil ki te genyen antre nasyonalis Chiang Kai-shek yo avèk kominis yo. Ok? E konfli sa li dire plizyè deseni. Ok? E pouvi ke kominis yo te sòti viktorye sou nasyonalis yo, Chiang Kai-shek te pran refiji, te pran egzil sou il taywanèz lan e li te deklare l kòmsi Taywann kòm yon pwovens otonòm. Donk, ki vin fè ke, vi ke se te yon gè sivil li te ye, donk ki vin fè ke Pati Kominis lan ki vin ap dirije toujou konsidere Taywann kòm yon pwovens li, men Etazini li menm, alepòk, li fèk sòti nan Dezyèm Gè mondyal, e donk ou vin gen yon gè ideyoloji antre le communisme et le capitalisme, donk Etazini tou pran pati, tou pran kan, tou pran kan, tou pran kan nasyonalis yo, li vin devlope de relasyon trè, trè, trè pwofon avèk il taywanèz. Men pa kont, kisa, aspè sa te vin kreye yon konfli nan Nasyonzini, se ke Etazini te rekonèt gouvènman Chiang Kai-shek a Taywann nan, nan Konsèy de Sekirite dè Nasyonzini. E Inyon Sovyetik pa t vle izole avèk kat patnè kapitalis nan Konsèy de Sekirite dè Nasyonzini an. Inyon Sovyetik te vin pratike yon politik de syèj vid, donk nan okenn somè, li pa t janm prezan. jiskaske an 1971, avèk Nixon o pouvwa, Nixon vin wè enpòtans ke Lachin genyen nan mond lan e ke Taiwan pa genyen, li vin rekonèt Lachin popilè kòm gouvènman lejitim nan, e se sa k vin pwoblèm nan. Donk, si gouvènman ameriken an rekonèt yon sèl Chin e ke se Lachin popilè ki se vrè Chin nan, donk pou ki rezon gouvènman e ofisyèl ameriken yo toujou ap fè otorite chinwaz yo fache nan vizit ofisyèl de tanzantan sa yo? E pou nou fini, a plizyè repriz Lachin tante pou pran Taiwan, e twazyèm fwa li te fè sa, se an 96, e se toujou marin de gè amerikèn yo ki repouse fòs chinwaz yo. Ok, men mentnan nou kapab wè e posti Lèzetazini chanje pa rapò ansanm avèk Lachin, ok. Èske se pa monte an pwisans Lachin nan ki pouse ke yo gen krent e piske nou konnen jeneralman pratik Lèzetazini se divize pou renye pou jwenn plas pa li, èske se pa monte de Lachin e ki fè ke Etazini an yon ti jan, ann di, e anbivalans ke kòm ki te genyen nan relasyon Taiwan e Peken an, èske se pa krenn yo krenn Lachin ki fè ke finalman y ap plis apiye sou Taiwan pou yo destabilize Lachin nan e pou yo jis antre nan yon konfli dirèk paske yo wè li inevitab? Èske se pa sa ki eksplike sa tou? Ou pale de yon konfli dirèk. Non, paske avan yo pa t janm vle kòmsi voye yon, sa te fèt yon fwa wi, m kwè te gen yon ofisyèl ameriken ki te ale, men Etazini, nou kapab swiv sè dènye tan, sè dènye tan si n ap gade apwòch yo, nèg yo, yo plis montre w ke yo plis nan kad yo kwè nan demokrasi, Taiwan ap devlope menm kòmsi menm filozofi avè yo, yo trè klèman montre w yo plis nan kan Taiwan. Men mentnan, agresivite sa oubyen mank de konpreyansyon sa, èske l pa vini pa le fèt ke Ameriken rann li kont ke nan sitiyasyon, non pa k ap pase an Risi a, pozisyon Lachin ye, e yo wè ke to ou ta, si yo pa eseye afwonte Lachin jodi an, l ap rive anfas yo kanmenm, ki fè ke yo pa nan rezèv nan apwòch yo ankò. Wi, men ki son gran danje, yon gran menas pou mond n ap viv la, paske pa bliye ke Lachin gon dirijan pwisan e fò, e son sitwayen ki pran l'homme le plus puissant de la planète deja sou Poutine avèk prezidan ameriken yo. Donk, misye gon ora ki fò nan peyi l, e youn nan obsesyon misye se pou ke Taiwan retounen nan jiwon Lachin avan 2049. E donk, lè yon dirijan gen yon pwogram anbisye konsa e ke yon pwisans ki pa nan rejyon an, ok, sòti pou kontrekare, pou mete l an defi, e pa bliye ke Lachin se twazyèm pwisans nikleyè mond lan, e se sèl pwisans nikleyè depi anviwon 20 an, e tèk nikleyè li yo pa sispann ogmante, paske li konnen ke pou li repran Taiwan, fòk li gen gwo potansyèl nikleyè, e ke si l menase Lèzetazini, Etazini ap konnen ke menm jan Etazini ka detwi Lachin, e Lachin ka detwi Lèzetazini an retou. Se sa k fè avan 2049, yo prevwa pou yo gen 1000 tèt nikleyè, donk pou yo rasire yo ke yo ka detwi Etazini a plizyè repriz, a plizyè fwa. Donk, e se sa k fè tou, ou wè yo ogmante fòs maritim yo a, jounen jodi a, yo se premyè pwisans maritim mond lan, yo se pli gran ame an efektif, e pandan 4 dènyè ane sa yo, yo konstwi, a di ke pandan 4 dènyè ane sa yo, yo konstwi, yo achte plis materyèl ke tout lame fransèz la reyini. Donk, Lachin se yon gran pwisans. Donk, yon pwisans konsa, ou pa ka ap menase li, ou pa ka ap mete, e kòmsi m ta ka di w, otorite yo an kesyon. Donk, lè yon pwisans ki pa nan rejyon an ap menase yon pwisans tankou Lachin, m panse ke olye Lèzetazini amelyore sitiyasyon yo, se lwil y ap mete sou dife, e ke ka pwovoke nenpòt gran konfli nan Pasifik lan e ke pèsonn pa ta swete. Non, men apwòch ou fè a trè enpòtan, e men se la m pral ansanm avèk ou. Petèt tou yo gen dwa rann yo kont ke fè sa rive, pa kite sa rive. E m panse ke yo gen dwa wè ke si yo kite Lachin pral devlope kote, kòmsi, paske Lachin se yon pwisans ki konn konstitiye fòs li. Li pa prese, li pran tan, men li si li prale nan di kote l ap met tèt li, nan direksyon l ap met tèt li a, ou wè l ap rive. E lè l ap rive, tout moun ap wè l rive sou yo. Mentnan, èske w pa krenn ke se paske yo wè ke gon gè, m kwè menm Poutine li di sa. Li di lòske w gon advèsè ou wè inevitableman ke w wè ke w ap gen pou w goumen avè l, ke w tape l anvan. Èske w pa panse ke se nan demach sa ke Etazini ap pwovoke yon gè avan ke Lachin a aswa kòmsi sipremasi l lan sou tout sans. Èske se pa nan tantativ sa a? Kesyon Ris ou mete a li trè enpòtan, men èske w pa konprann ke se nan faz sa a yo wè ke, a petèt èske le moman est bon chwazi, est bien choisi tou? Lè w gen yon dosye Ikrèn, ok, epi pou pral pwovoke yon bagay la, èske kounye a l pa menm sanble se yon lanp yo gen nan mouda yo tou, pandan n ap di an menm tan sa la? Se sa tou, non pa se yon lanp, e nou gen lòt bagay nou ta ka di tou, èske reyèlman Etazini ka pwoteje Taiwan kont Lachin? Non. Sa se yon bèl kesyon. Ok. Nan liy ou prale a trè enteresan. Apwòch ou la trè enteresan. M ap tande w, se enpòtan. Èske Lèzetazini ka pwoteje Lachin? Ka pwoteje Taiwan kont Lachin? Non. Èske l'OTAN ka entèveni nan konfli aux côtés des États-Unis contre Taïwan? Non. Donk, d'une certaine façon, se yon lanp. Pou ki rezon m di sa? Etazini se anviwon, se apèn 300 navir de guerre. Lachin se plis de 360 navir de guerre. Men, kisa pou konprann? Se ke 300 navir ameriken yo, yo epapiye sou tout sifas maritim glòb la. Yo nan de misyon ekstrèmman estratejik pou Lèzetazini. Sètadi, se pa de navir, se pa de flòt Etazini yon jou maten ka leve l di, ann debake nan Pasifik, nan detwa de Taywann nan. Non. Se de flòt ki deplwaye nan Mediterane pou siveye yon gran pasaj ekonomik maritim. Se de flòt ki deplwaye nan Gòlf Pèsik la, ki deplwaye nan Mè Nwa la pou kontre menas ris lan kontre lè Ewopeyen. Donk, e se de flòt tou ki deplwaye an Amerik di Sid, ki deplwaye nan Amerik Santral, ki deplwaye nan Atlantik lan pou pwoteje Lèzetazini. Donk, nan yon konfli majè avèk Lachin nan Pasifik lan, nou oubyen nan Endo-Pasifik lan, Etazini ka sèlman deplwaye 60 pousan tout fòs maritim li. Men alòske 60 pousan tout fòs maritim Lèzetazini ap bay anviwon 40 pousan tout fòs maritim Lachin. Donk, èske w panse Lèzetazini pral mete 60 pousan tout fòs maritim li an peril pou Taywann, pou 23 milyon dabitan? Nou pa kwè l. E pou ki rezon Lachin pa tou fè deklanche gè la? Se paske Lachin konnen 360 navi pa sifi. Lachin prevwa pou l gen 700 navi. Ok? Donk, yon peyi ki gen yon misyon konsa, e l gentan an avans, donk ou eklate yon konfli konsa, kisa l ap sèlman fè? Li ap ansèkle tout navi ameriken yo. E ki danje ki genyen, menm lè Lèzetazini ta debake 60 pousan navi li nan rejyon sa a? Men sè ke Lachin kontinantal tou nan rejyon an. Men Etazini li menm retwouve l a dè milye de kilomèt. Donk, depi teritwa Lachin nan, Lachin ka pote yon soutyen avèk navi de gè li deplwaye nan Endo-Pasifik lan, Non, men gon lòt bagay, Stevenson. Gon lòt bagay. Nou gen Taiwan ki nan zòn nan, nou genyen, kòman yo rele sa, non, men yo gon pakèt alye. Yo gon pakèt alye nan zòn nan. Wè, se la m te vle rive. Men, ki alye yo? Se Kore di Sid. Se Kore di Sid, se Japon, se End, se Ostrali. Men èske youn nan, son sèl alye m site la ki son pisans nikleyè, ki se End. End se 300, non, End se 225 tèt nikleyè. Ok? E End son peyi ki an plen devlopman. End di Non, men menm la ankò, li pa ka konte sou End tou. End pa pral kouri antre nan gè Lachin ansanm. Non, End di l ofisyèlman l pap antre nan gè avèk Lachin pou okenn pwisans. Ok? E le Japon fè konprann ke l pap antre nan gè. Sa vle di ke, kisa k pase? Petèt kesyon pou te poze m nan, menm lè Lèzetazini retwouve l a dè milye de kilomèt e ke Lachin kontinantal li menm tou nan rejyon an, èske Lèzetazini pa ka sèvi avèk baz li yo pou fè de frap sou navi de gè? Non, men la m ta prale pi lwen toujou. M ta pral rive nan kesyon sa a. Se pa le fèt ke mwen wè w pran tandans lan nan kote maritim sèlman. On gè lè w pral deklare, Etazini chaje chasè, li gen yon pakèt bann baz, se poutèt sa m pale de alye yo. Poutèt sa m pale de alye yo. Enben se la m va. Bon, se la kesyon an ye menm. Pou chasè ameriken yo dekole, se baz li genyen a Okinawa yo, nan baz li genyen o Japon yo, an Kore di Sid. Men Kore di Sid ni Japon gen dwa di non, m pap dakò ou fè okenn frap depi tèritwa mwen. Paske depi yon frap sòti depi tèritwa mwen, mwen otomatikman antre an gè kont Lachin. Donk, Nan yon konfli, Etazini p ap ka itilize baz pou fè kont Lachin. Sa, non, atansyon, kounye a fò w ta konnen tou, èske pa genyen dè akò nan sans sa yo, paske majorite nou wè lemonn. Pa gen okenn akò, pa gen okenn akò nan sans sa. Baz ke Lèzetazini gen an Kore di Sid la, se pou pwoteje l kont Kore di Nò, kont Kore di Nò, pa gen rapò a Lachin. Èske w la? Ok, donk sa vin fè ke estrateji sa, li pa ka jwe sou li. E nou p ap voye monte. Etazini te genyen yon sistèm antimisil li te deplwaye an Kore di Sid. Lachin te enpoze yon pakèt sanksyon a Kore di Sid, li di, kote w plase sistèm antimisil ou an, li se yon menas pou mwen, deplase l la. E sanksyon yo te fè Kore di Sid pliye, yo retire konpozan antimisil yo, y al enstale l nan yon lòt pozisyon. Sa vle di chak akò yo gen afè pa yo, donk ou pa ka. Non, sa vle di kisa? Kore di Sid konnen ke si Lèzetazini fè yon atak sou yon navir de gè chinwa depi tèritwa la, se Kore di Sid ki fè l de manyè ofisyèl. Donk, gouvèneman sid koreyen an p ap dakò l. Ou klè avè m? Yeah, epi talè la, ou mèt ale, ou mèt ale. De mèm ke le Japon p ap dakò l tou. Donk, si Chinwa yo, non, si Japonè yo, Sid Koreyen, Endyen yo p ap dakò Etazini fè yon frap depi tèritwa yo kont navir de gè chinwaz yo, sa vle di kisa? Sa vle di ke tout navir de gè ameriken ap voye nan Pasifik lan, se de simityè anbilan. E la, fòk nou konprann tou, nan koperasyon entènasyonal yo tou, pèsonn pa fè koperasyon avèk Etazini nesesèman sèlman jan l konprann l ap fè koperasyon yo pou l sentire de gran peyi kankou Lachin avèk Larisi. Gen de lòt peyi yo menm tou, se pwoteje y ap pwoteje yo kont yon moun an patikilye. Men se pa ke yo pral vin rantre nan yon gè tèt bese. Kareman. Se la. Men mentnan. Donk, yo nou pa fè ilizyon. Se la. Men mentnan, Stevenson, èske, se fraz sa n sot di a, èske finalman, alye ameriken yo pa ta dwe ap poze tèt yo gwo enkyetid sou konpòtman Lèzetazini? Ou pa panse ke yo ta dwe ap poze tèt yo kesyon sa a? Paske si nou gen yon gè an Ikrèn la a, ki deklanche, ki poko menm gen fen, e yo di ke Ikrenyen yo la a nan sipò y ap bay yo la, menm nan rezèv pa yo, yo kòmanse manyen. Èske se vrèman bon moman, oke, pou nou pral anvizaje, èske estratejikman nou kapab dekri politik amerikèn nan? Èske, ann nou pale nan sans sa a. Èske gon moun ki kapab konprann nan ki liy ke diplomasi amerikèn nan prale la nan moman n ap pale a? Bon, mwen menm e kòmsi m ta, dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon, èske dirijan ewopeyen yo, èske se pa dè zandwoyid ou dè zimanoyid? Oke? Sa vle di kisa? Èske se pa dè politisyen ke yo fè nan laboratwa ameriken? Yo retire yon ka, yo devlope san kapasite dotorefleksyon. Gwo pawòl, gwo kesyon poze la. Paske, yon fwa ke Lèzetazini ta fè yon aksyon konsa, alye ameriken yo ta dwe ofisyèlman montre ke yo pa avèk Lèzetazini. Alòske, Olaf Scholz gentan di ke oka ou Lachin ta anvayi Taywann, Lalmay ap pote sipò militè. Sa trè etone m. Sa te, alò, se, eskize mwen, n ap di moun ki anba live yo, silvouplè, ede nou pataje live la, tag kèk zanmi nou pou plis moun kapab wè li. Rann nou sèvis, ede nou fè plis moun wè live la. Ou mèt avanse, Stevenson. Alòske navir, alòske pwisans, grann pwisans militè ewopeyèn yo, yo ka fè gè rejyonal, yo pa ka fè yon gè lwen. Donk, m ap mande kijan Olaf Scholz ap fè pote èd militè bay Taywann, si ke maritim la ta ansèkle Taywann. Se kesyon sa m ta mande. Kote l ap pase? Donk, lè ou gen de dirijan ki iresponsab konsa, e ke yo gen yon kontinan ki a plis de 400 milyon dabitan, e ke yo gen yon alye fou ki ap mache fè gè, menase tout pwisans rejyonal yo. Donk, se pou nou tounen sou sa w di an. Donk, èske diplomasi amerikèn nan, li lisid, li anime de bon sans? Èske pandan kriz ikrenyèn nan, se le moman pou ta menase Lachin, alòske yo ta dwe kite Lachin avèk tèt trankil pou l ta jwe yon wòl net nan konfli ikrenyen? Men lè w fè aksyon sa a, otorite chinwaz yo ka deside fè plizyè bagay. Yo ka deside, premyèman, ansèkle tout Taywann, bay Taywann yon blokis maritim menm jan ak Kiba. E si ke Lachin di, bon, l ap bay Taywann yon blokis maritim, e plis semikondiktè yo, kòman y ap fè ekspòte? Lewòp, Lèzetazini, kòman y ap fè devlope? Non. Si pa gen. Non, mèt pale, mèt pale. Donk, Taywann se usine du monde des semi-conducteurs. Si Lachin ba l yon Blokis maritim nan sèkle l. Anyen pa antre, anyen pa sòti. Donk, sistèm e domèn endistriyèl ameriken an pral gen di mal pou yo fabrike otomobil, pou yo fabrike òdinatè, pou yo fabrike bagay anjen espasyal. E de mèm pou Lewòp. Non, men èske pa genyen kargo yo ka bwote l nan vwa ayeryèn? Non, petèt lemonn pral nan kriz. E se yon bèl entèwogasyon. Wout sa w ap pran trè enpòtan paske avan gè ann Ikrèn nan, nou pa t panse ankenn moun. Paske w konn sa k pase? Lemonn tèlman estriktire kote leta yo, dwàn yo, yo jere yon seri de bagay. Nou kòm pa gen enpresyon n ap konsome chak jou ki kote bagay yo sòti. Avan gè pou te eklate ant Ikrèn a Larisi, nou pa t konprann ke Larisi te gen tout pwa sa nan zafè ble avèk Ikrèn. E nou pral rann nou kont ke lafamin prèske ale poutèt de peyi ki frè k ap goumen. E apwòch ou genyen nan bagay semi-kondiktè ke w ap pale a la, telefòn ki nan men m nan, òdinatè n ap pale sou li an, majorite bagay ki nan domèn de gè, bato, avyon. Donk sa vle di ke Taiwan se pwisans li ye nan sans sa a. Mentnan, o ka ke ta gen yon konfli dirèk, sètadi ke lemonn elektwonik, li riske pral viv yon gwo difikilte, hein. Kareman, paske Nancy Pelosi, li rankontre prezidan TSMC a, ki se izin e konstriktè de semi-kondiktè yo. Èske w wè kote m ye avè w la? Donk, ou sot pale de yon bagay talè a, kote ke yo di ke yo ka transpòte semi-kondiktè sa yo pa avyon kargo. Alò, se yon kesyon m poze, kòm ou pale de maritim, èske yo pa ka pase l pa kargo? M pa twò konnen, se poze m poze kesyon an. Non, men, se yon blokis, sa vle di ke se yon blokis maritim, sa vle di ki sa? Sa vle di ke ap genyen de pòt avyon chinwa ki deplwaye nan rejyon an. Sa vle di avyon p ap ka travèse l tou? Donk, une fwa ke yon avyon kargo sispè, e chasè chinwa yo ap entèsepte avyon kargo sa, fè l ateri kote ki fè yo plezi. Tèt chaje. Se sa konn pwisans wi. Lachin pa rete li devlope pwisans li an konsa non. Li fon remak. Li fon remak sou yon milenè distwa. Tout grand pwisans ki domine, ki etabli ejemoni yo a sur le monde, yo gen yon grand fòs, yon grand kapasite maritim. Ok? Anpi women nan te gen yon grand pwisans maritim. Ok? Dayè, Sovè mond lan, lè l te vini, li te sou okipasyon womèn ann Izrayèl. Ok? Donk, Spartacus, se jis, lè w pale de Spartacus, se Tras, se Bilgari, se nan eta Balt yo. Donk, se fòs maritim Anpi women nan ki te fè ke lame te ka deplwaye jis nan rejyon sa a. De menm pou lame espanyòl la ki fè dekouvèt de Lamerik. Ok, avèk Christophe Colomb et autres. Donk, ou vin pran Napoléon, ki se yon konkeran. Tout grand viktwa ke li fè yo, se avèk kapasite maritim li. Ok? Ou pran Britanik yo, se yon grand fòs maritim. E nou pran Lèzetazini depi 1945, se grand kapasite maritim li. Donk, lè w wè Lachin mete anfaz sou sa pou devlope yon grand fòs maritim, se paske l konnen ke pou domine mond lan, fò w domine lèzoseyan. Paske 90 pousan komès mondyal la, se pa lè mè li fèt. Ou pa ta kwè sa. 90 pousan entèkoneksyon entènèt yo, se pa lanmè l fèt, se pa lè mè. Sa vle di lamè lan se pa yon bagay ke nou dwe minimize. Men menm si Mwen pa konnen. Tande, menm si antre Mwen pa konnen. Mèt ale. Menm si antre tou, tan yo revolu, paske nan tan sa yo, nèg yo potko nan kapasite pou te imajine aparèy ki t ap vole. Men jodi a, avèk materyèl ayewospasyal nou, n ap itilize, vizite, bagay yo ka chanje, en. Paske nou kite, paske nan stad sa fò nou pa bliye ke limanite potko nan nivo de teknolojik, se lanmè a ki te meyè pou jwenn yon mwayen pou te fè wout. Men èske jounen jodi an kapasite lè nou ava ka fè dè kòmsi dè Boeing oubyen dè avyon k ap ka kouri dè milye de kilomèt an dè fraksyon de segonn, tandans lan ka chanje. M panse sa. Petèt nou poko nan lè sa. Non. Men sa pou eseye konprann tou, lè w pale de yon avyon kargo, lè w pale de yon avyon kargo, gade volim de machandiz li ka transpòte avèk yon pòt konntenè. Yon pòt konntenè te bloke dènyèman nan kanal de Suez lan, pòt konntenè a te gen 20 000 konntenè sou li. Donk, lè w pran 20 000 konntenè, yon sèl paquebot kapote avèk yon avyon kargo. Yon avyon kargo, m pa kwè l kapote 5 konntenè. Non, mwen tande w, wi, kòm n ap pale nan mond fiti, la ou soti depi 1000 an distwa, petèt nan 1000 an k pral vini, ou ka sezi pou wè gen avyon k ap pot bagay pase bato, nan liy ke moun yo prale a. Non, men se sa k ou pa t kite m fini pou m di ke, m ta pral di ke, mwen pa konnen nan dè syèk ankò, si sa ka chanje. Men pou yon bon tan ankò, lamè la ap rete vwa prensipal mond. Trè byen. Mentnan, kounye a, Stevenson, an nou trè serye tou kounye a. E lè m te poze kesyon, èske vizit Nancy Pelosi an, se yon viktwa medyatik oubyen diplomatik, men an menm tan, lefè ke Lachin te brandi ke l ap pran dè sanksyon drastik, li poko di anyen. Selon ou menm, èske ap gen konsekans? Ou di mwens, èske antretou Lachin, an aparans, li pa pran twòp tan pou l reyaji? Ki pozisyon pa rapò avèk sa? Paske jiska mentnan la, sou le plan medyatik oubyen nou gen enpresyon ke se te meyè dè choz ke, menm si nou konnen lòske manzè t ap deplase a, Joe Biden pa t an favè sa, e kòmsi gwo dirijan yo pa t an favè l, li fin fèt yo kanpe dèyè l, yo pa ka nan divizyon anndan pwòp teritwa yo. Men lefèt ke nou pa gen yon reyaksyon imedya de Lachin, èske sa vle di p ap genyen? Oubyen èske ou pa panse Lachin an aparans sanble nan movèz posti? Chèf repibliken an kritike parlemantè la pou aksyon l. An palan de Donald Trump, se misye ki chèf repibliken. E dezyèmman, Lachin pran dè mezi. Lachin entèdi anviwon 2066 antrepriz taywanèz pou yo ekspòte an Chin. Ok? Pou ane 2021, Taywann te ekspòte anviwon 189 milya de dola de machandiz an Chin. Donk, lè w gen 2066 antrepriz ki entèdi pou fè komès, pou ekspòte machandiz an Chin, donk, nou gentan wè, pou fen ane a, Taywann ap antre an resesyon, e ap gen dè mezi k ap pran toujou, mezi de retòsyon. E mezi militè yo te ka pran, men pa bliye ke malgre Xi Jinping se yon dirijan ki fò, e akoz de gè Ikrèn nan, kwasans chinwaz lan pou dezyèm trimès lan, se 0 pwen konbyen pousan li ye. Sa vle di m pa menm kwè yo gen kwasans a 1 pousan. Donk, deklannche yon konfli a lechèl planetè, si yo ta frape avyon Madam Pelosi an, donk se t ap yon konfli mondyal. Donk sa t ap efondre ekonomi chinwaz. E tou, Xi Jinping pa ka pran yon risk konsa tou, paske nan istwa modèn Lachin, Lachin pa konn fè gè de grand amplè sa yo. Donk okenn dirijan pa ta swete ke se yo se premye moun k pral fè yon gè nan nivo konsa. Donk yo prefere fè jestikilasyon, pran dè mezi ekonomik, men yo pa Poutine, e Xi Jinping pa Poutine, Poutine se yon militè, e m panse ke dirijan chinwa yo ap toujou pridan nan antre yon konfli dirèk avèk Lèzetazini. Men jiske la, Stevenson, pran yon mezi komèsyal avèk Taiwan, se Taiwan ki penalize. Taiwan li menm, li nan liy pou l chèche e jwenn otonomi l, li pa vle rete sou depandans de Peken. E li gen dwa pou li ap chèche, men mentnan se moun ki fè awogans lan, se sekretè lan. Se ki desizyon ke Lachin pran pa rapò avèk Lèzetazini an kesyon? Ou pa gen yon ide de, oubyen kisa k ka vin devlope? Bon, e dènyè nouvèl m genyen depi yè yo, se dè mezi yo pran kont Taiwan. Donk, èske Lachin p ap pran dè sanksyon komèsyal kont Lèzetazini? Lachin gen kapasite pou l sanksyone Lèzetazini. Men, pa bliye ke sanksyon komèsyal yo, yo gen dè efè boomerang. Sa vle di ke, admeton ke Lachin ta bay Lèzetazini dè sanksyon sou dè konpozan endistriyèl ke Lèzetazini pwodui, asanble dè televizè, li asanble bagay otomobil, men se ekonomi chinwaz la k ap peye l. Donk, e pa bliye ke otorite chinwaz yo, otorite ris yo, yo pa ewopeyen yo, ki se de moun ki pa pran enterè nasyon yo dabò. Donk, n ap tann pou n wè ki sanksyon ke Lachin ap pran kont Lèzetazini, men m panse senbolikman yo ta dwe pran dè sanksyon kont Lèzetazini. On lòt kesyon nan menm sans lan, èske nan listwa di mond Lachin pran sanksyon kont Ameriken deja? Tout tan. Dènyè sanksyon yo te pran, dènyè sanksyon ki pi enteresan yo te pran, se sanksyon kont soja yo. Ok, e sanksyon agrikòl, yo souvan pran sanksyon kont Lèzetazini. E lè w di sanksyon, kisa sanksyon an te ye? E mache chinwa se te premye debouche pou agrikiltè soja ameriken yo. E donk, e pouvu ke Donald Trump ta pran yon pakèt sanksyon kont gouvènman chinwa a, e De tout fason, e sanble nou gon ti difikilte nan telefòn nan avèk Stevenson pandan nou t ape pale. E paske jeneralman, e alò se bagay ke m konnen koulis nou pale ak Stevenson. Jeneralman, nou toujou wè se Lèzetazini k ap pran sanksyon kont peyi. Anpil moun konn pa konnen ke si gen de lòt pwisans ki pran sanksyon kont Lèzetazini, e la l t ap pale de kote ke Chinwa yo te pran sanksyon soja kont Lèzetazini, donk nan pwodui agrikòl yo te genyen, yo te entèdi, m kwè pou yo te voye ale vann sa yo nan peyi kay Tonton Sam. Donk jan n ap di an, m swete, m pa konnen e si Stevenson ap gentan monte, men deja la n te gentan nan, ann di nan 30 minit, nou te deja ap apwoche nan fen emisyon an. Donk li te enpòtan nan aktyalite entènasyonal la pou n te eseye poze pwoblèm nan, pou n konnen alorijin ki kote konfli entèn ki genyen ant Lachin avèk Taywann ki pral vin rive yon kote la a vrèman e pèsepsyon ke Lachin gen de Taywann nan avèk vwa ke Taywann li menm li vle pran pou endepandans li ke l deja nan liy li pran ni. E èske avan 2049 jan Xi Jinping swete wè ke Taywann retounen nan ran Peken. E la, gon bagay m ta pral pale a Stevenson ke n pa gentan gen chans. Mwen panse ke gon gwo pwoblèm ki mennen aske gouvèneman chinwa a fè ke Taywann pa nouri anbisyon pou li rantre nan liy chinwa, paske akò ki te fèt lè Anglè yo t ap kite, paske nou konnen Lachin se youn nan peyi ki genyen de sistèm, li genyen sistèm kapitalis lan ki se yon eritaj lòske Anglè yo avèk lòt pwisans yo te sou sòl li an, e nou pral vin genyen li menm sistèm kominis li an ke yo gen lontan yo ladan li ap emèje. Donk avèk dènye bagay ki pase yo, li vin mete Taywann pa gen anbisyon paske, ann di sa, gouvènman santral Peken an, li pa kenbe pwomès li pa rapò avèk pwomès avèk dezyèm sistèm nan jan li te pwomèt pou li te avanse. De tout fason, an nou di, kòm Stevenson pa sanble remonte, nou panse ke n ap gen pou nou fè yon lòt live nan plan entènasyonal la, men dosye Lachin ansanm avèk Taywann nan, se pa yon dosye ki fini. Nou swete n ap avanse ansanm avèk li, depi semèn pase an nou te dwe fè li. Men, an aparans, nou kapab di sa, e sa Stevenson avanse yo trè enpòtan, nou gen enpresyon ke Madam Pelosi, li te konte l wè ke menm si l fè debakman, konsekans k ap gen yo ta tèlman, konsekans ki pou ta genyen yo, yo pa kwè ke Lachin an pozisyon pou l ta pran risk lan. E yo rantre an granmoun, yo pote demokrasi a jan yo kwè l la, epi li tounen lakay li, m kwè li pran avyon l tounen lakay li. Donk, sur ce, kanmenm se yon bagay ki pa mete dirijan chinwa yo an bòn posti, e yo gen de reyaksyon yo kòmanse a ki nivo. E jan m ap di nou an, nan mond n ap viv lan la, nou dwe teni kont de sa. Nan mond n ap viv lan, nou dwe teni kont de sa. Dè ke nou genyen de pwisans nikleyè ki gen risk ki pou afwonte, li pa konsène yo sèlman. Mwen menm avè w se moun nou ye, n ap respire. Lè zagribay sa yo pa teni kont pou y ap anmède bounda yo, pou yo met tèt yo nan yon sitiyasyon pou yo pral pwovoke gè, pou nou pral gen maladi ki pral vin nan mouda nou, pou bonm pral tonbe sou sitwayen, pou moun pral gen pou ap kouri monte desann pasi pala. Donk, sa k ap pase nan entènasyonal la, li konsène chak grenn sitwayen k ap viv, paske Leta yo, yo la pou yo reprezante nou. E nan reprezante nou, se lavi n bezwen. Se kòman pou demen nou, pitit nou wè mye. Lòske nèg sa yo antre nan yon liy kote youn ap goumen ak lòt, ap defann enfliyans yo, kote yo pral pwovoke de risk de gè nikleyè, li konsène chak grenn sitwayen k ap respire sou planèt la. Donk, sijè sa yo, yo pa ke entènasyonal. Yo konsène chak grenn sitwayen k ap viv sou tè a. Wi, Stevenson, mwen t ap pa, alò, pandan apèl la te tonbe a la, èske w pa panse Lachin, alò, an nou di ke Lachin li genyen de ekonomi, oke? Èske w pa panse ke nan jan Lachin jere sitiyasyon an avèk dezyèm kapital ekonomik pati kapitalis lan, èske l pa pote yon mefyans pou Taywann apwoche l de pawòl Peken jan l konprann li an? Èske w pa panse ke gen bagay la plis ka tonbe sou yon divizyon total, donk gen plis moun, n ap sonje kèk tan avan, sosyete taywanèz lan te prèske 50-50 nan volonte pou ta ratrape. Men jodi a nou wè ke gen yon eka ki fèt. Èske se pa fason ke de, kòmsi Peken pa jere pwoblèm nan, nan nivo entèn, m kwè, m pa sonje si se Tokyo, non? E kote ki te gen dezyèm. Hong Kong, Hong Kong. Hong Kong. Èske w pa panse sa gen yon konsekans? Wi, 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 se konsa. Men m pa vle nou kòmsi dyabolize Lachin tou de konpòteman li anvè Hong Kong. Paske Lèzetazini tou te lisansye tout kominis ki te nan administrasyon piblik yo epòk, an 1944, 1945. Ok? Donk, si Etazini se yon peyi de libète, donk yo te kapab viv avèk de sitwayen kominis. Donk, yo pa menm bay ideyoloji kominis lan espas pou l nèt Ozetazini, pou l grandi Ozetazini. Ebyen, se menm jan tou, e Lachin gen dwa, paske se Anglè yo ki te fè retwosesyon il sa avèk Chinwa yo an 1997, men se pa ke Lachin aboli demokrasi an, men se ke Lachin vle ke tout dirijan ki eli pa le pèp onkongè, yo kanmenm fè alejans a pati kominis lan. Ok, men pa bliye ke se yon otokrasi li ye. Chak peyi gen fas. Non, men kounye a, se kesyon sa m ta pral pale. Èske kounye a, si n ap pale de Lachin, nou ka pale de Lachin kankou yon sosyete kominis? Èske se mo sa a n ka di? Èske nou pa ka di Lachin plis nan otokrasi, men èske kominis lan, jan l te ye a, jan l te konfigire a, èske Lachin dinamik sa n genyen k ap fè komès avèk li, èske nou ka konsidere Lachin kòm yon peyi kominis, jan kominis lan te ye nan epòk li t ap pran nesans? Èske n ka pran l menm jan an? Lachin, se le vrè kominis. Men sa pou konprann, menm lè Lachin pa yon eta kominis, jan w wè Kore di Nò, Kiba, men yo gen yon pati politik k ap dirije depi 1949 ki tou rele Pati Kominis. Èske w konte m ya mwen? Non, m tande l menm jan an Ewòp tou genyen, gen nèg ki de goch yo, ki d'une manière ou tande ki sa sa sou. Kòmsi li vin kankou yon bagay ki dekoule de sa l te ye, men èske politik, se nan sans sa m ap. Wi, se la m pral, pou m reponn a vrè kesyon w lan, e m te, dènyèman nou te pale de sa, se ke moun yo toujou met nan tèt ke kominis ke URSS te ye a, se imaj sa ke tout kominis dwe ye, e pa sa l dwe ye. Men sa pou konprann se ke lè URSS te kominis lan, li te gen yon pakèt sanksyon sou do l. Li se te yon ekonomi fèmen, alòske li te toujou dezyèm pisans ekonomik planèt la, devan Japon. Donk, si se te yon kominis ki te ouvè avèk lemond jan Lachin te ye a, li t ap bokou pli pwospè. Èske w kote m ye avè w la? Men se te yon sistèm kominis avèk yon ekonomi ekstrèmman fèmen sou li menm. Pa t gen envestisman etranjè. Donk, tout bagay te dwe fèt sèlman pa Leta, envestisman te dwe fèt pa Leta. Men si yo te gen Total, yo te gen tout gran fim, gran sosyete entènasyonal yo ki t ap vin envesti anndan ekonomi URSS lan, m panse t ap meyè ekonomi mond lan. Men yo vle fè w toujou konprann ke kominis se yon bagay ki pa bon, men ann nou pran yon sistèm kominis kote ke l se yon ekonomi ouverte au monde entier. E se sa Lachin ap fè a. Se sa Lachin ap fè. E nou wè ki rezilta. Alòske Lachin pa yon ekonomi kominis vre. Lachin se yon ekonomi sosyalis. Sa vle di kominis lan, Leta bokou pli prezan. Ok? Alòske Lachin, gen anpil milyadè, gen anpil envestisè, gen anpil antreprenè. Dayè, a lè aktyèl, pa gen peyi ki gen antreprenè ke Lachin. Ok? Pa gen peyi ki gen plis miltimilyonè ke Lachin. E avan 2030, Lachin ap peyi ki gen plis milyadè. Ok? Men kominis lan, li pa ba w twòp libète pou fè komès, pou vin yon antreprenè. Èske w kote m ye avè w la? Men sosyalis lan se yon sistèm modere de kominis. Ou avè m jiska prezan? M avè w. Enben la, m p ap ba w manti, e vizit Pelosi an la, li te atire atansyon, e nou kòm gen enpresyon sa k ap pase an Ikrèn nan la, moun pa tèlman twò fokis de li menm. E men m t ap tande yon apwòch la ki genyen la, alò rapid vit, nou p ap rete twòp non, paske nou te plis pati sou zafè Lachin nan. Men ta sanble, e m pa konn si w konnen desizyon Zelensky, nou pa t pale de sa, pran la, gon pakèt bann moun la, m kwè menm pwokirè ki nan bagay lajistis li la, misye genlè menm nan nèg sa yo li revoke, li fè yon netwayaj nan antouraj li. Èske, kisa w konprann de pati de sa la? Èske misye gen ensekirite pa rapò avèk moun ki nan antouraj li, yo menm fè konprann ke jan nou konprann ke Lèzetazini ap sipòte prezidan Zelensky a, yo gen anpil mefyans sou misye, paske nou pa bliye misye se youn nan nèg ki te trè kowonpi. Donk, pandan y ap ede misye a, yo gen anpil enkyetid sou kèk apwòch ke misye ap fè pa rapò avèk lajistis, e yo ta renmen ke Likrèn chanje si l ta gen pou l antre nan Linyon Ewopeyèn. E donk, an reyalite la, kòman w konprann de chanjman sa misye fè, l fè tout boulvèsman sa nan anviwònman l? Bon, misye gen plizyè chanjman l fè, paske FSB ris lan filtre antouraj li, oke? Donk, misye gen responsab sekirite ikrenyen an, sa vle di responsab bagay ransèyman, ki se yon zanmi danfans misye, e Ris yo genlè te antre an kontak ak misye, misye okouran, misye lisansye responsab sa. Men tou, sou afè pwokirè yo tou, se yon pwogram ke Zelensky ap mete an pratik depi lè l fèk monte o pouvwa. Paske sistèm jistis ikrenyen an, se sistèm ki pi kowonpi avèk sistèm, avèk Albani. Ok, se yon sistèm ki ekstrèmman kowonpi. E se oligak yo ki gen monopòl tout bagay. E la preuve en est bien grande, e gen de jij ki te lisansye, kisa yo te fè? Yo te voye asasine minis jistis lan. Donk, kounye a, kisa ki pase? Dènye somè ki te fèt, m kwè, se an Swis pou rekonstriksyon Ikrèn, yo te estime, m kwè, li a anviwon 700 milya dola rekonstriksyon Likrèn. Men pa kont, yo te fè konprann ke fòk Zelensky fè yon seleksyon dè jij, sètadi jij ki pa kowonpi yo, ki pa gen okenn soupson de kòripsyon kont yo menm, se yo menm pou Zelensky seleksyone, e sa ki kowonpi yo, l ap lisansye yo. Donk, kounye a, èske se pa pratik sa li, misye ap mete an plas pou ke l ta kapab lanse rekonstriksyon Likrèn bokou pli vit ke posib? Èske w konprann m? Paske se egzijans sa a, e tou, yo pa t egzijans bagay kòripsyon tou nan administrasyon misye yo, misye yo mande pou fè. Donk, pandan gè la, misye ka tou pwofite ap fè chanjman sa yo pou montre ke, montre oksidanto ke li anime de bòn volonte. E pou antre nan Inyon Ewopeyèn tou, fò fè chanjman sa yo. Non, men Li enposib pou antre nan. Èske pa gen almagam la? Likrèn an gè, èske nou ka pale de rekonstriksyon Likrèn la? Èske kòmsi pa gen, li an gè, li poko fini ak konfli, bonm ap pase pasi pala. Èske se le moman? Fòk gen lapè avan nou rantre nan konstriksyon menm. Bon, petèt. Non, tande, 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 tande. Pa bliye tou. Nou menm nou ka wè gè, men li kapab deside fè tout konsesyon Vladimir Putin egzije l yo, epi li fè yo rapid, epi ou kapab sezi wè Ikrèn aksepte tout sa Putin di yo jodi, epi demen si l antre nan Inyon, epi nou aprè mwa l antre nan Inyon Ewopeyèn. Li ka tou pwofite ap fè chanjman pandan lagè. Ok, m dakò, wi. Èske w kote m dakò? Paske, menm yon timoun piti t ap konprann sa. Ikrèn pa ka gen gè la. Si Ikrèn pa sede a sa Moskou di l yo, Zelensky ap pèdi tout Ikrèn. Si w pa t konn sa m ap di w sa. E Larisi a kèlke kilomèt de Kramatorsk. Ok? Donk Larisi gen tan ansèkle Sloviansk. Sa vle di ke li trè pwobab avan mwa jiyè a fini pou tande Larisi pran Mwa dout la, nou gentan nan out deja la. Wi. Wè, tout mwa dout la. Èske w konprann mwen? Donk, li kapab konsyan de sa, li pwofite ap fè refòm yo, yon fwa ke li fin aksepte egzijans Moskou yo, epi rapid vit antre nan Inyon Ewopeyèn. Yeah, lè sa tou separe. Ebyen, de tout fason, nou pa ta ka pa fè yon ti kout pye sou sa k ap pase ant Larisi avèk Likrèn. Men nou te plis pale sou dosye Lachin avèk Etazini, Taiwan nan. Donk, m pa konnen si gon dènye bagay ou t ap ajoute. Bon, nou pa t ap ajoute anyen non. N ap di ke se te yon plezi pou nou te fè ti pale sa. E nou swete moun yo pataje live la, pataje emisyon an. E yon pwochèn fwa. Ebyen ok Stevenson, mèsi pou prezans ou. Donk n ap di tout moun ki t ap gade, ede nou pataje live la, nou toujou ap fè sa e nan sa k ap pase nan entènasyonal la pou nou pote ti enfòmasyon pou nou. Ok, respekte. Mèsi Stevenson. A la pwochèn. Dakò, anfòm. Yeah. Ok. Ayibobo.